Étrangères et des cultes, distinguée Première Dame de la République, Monsieur le Premier ministre et sa femme, honorable Président du Sénat de la République, honorable Président de la Chambre des députés, honorables parlementaires, Monsieur le Président de la Cour de cassation, Mesdames, Messieurs les ministres, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique et consulaire, distingués représentants de la police et des forces armées d'Haïti, Mesdames, Messieurs les membres du conseil communal de l'Arcahaie, distingués recteurs et représentants des universités, Mesdames, Messieurs les membres de la société civile, distingués professeurs, jeunesse estudiantine, Mesdames, Messieurs, frères et sœurs bien-aimés. À la fin de cette belle et brillante célébration que nous venons de vivre, et que vous en avez profité grandement d'ailleurs, voici venir le moment pour moi de prendre la parole pour manifester ma gratitude. Oui, mes frères et sœurs, l'occasion m'est offerte aujourd'hui une fois de plus pour prendre la parole dans un jour si mémorable dans la vie historique du peuple haïtien. Tout d'abord, je veux rendre grâce au Seigneur pour tout ce qu'il a fait pour nous comme peuple. La fête du 18 mai, comme toutes les autres fêtes nationales, doivent être doublement un jour d'action de grâce, c'est-à-dire un jour pour tout le peuple haïtien de manifester sa gratitude envers le Seigneur pour la force et le courage qu'il avait donné à nos ancêtres, qui, en dépit de leurs divergences d'idées, ont su faire le dépassement pour nous donner ce bicolore. Jour d'action de grâce pour dire merci à nos ancêtres pour tant de sacrifices qu'ils ont consentis pour ce bicolore. Ces deux bandes de tissu sont à la fois le résultat de leurs différences d'opinion et leur désir de doter de ce pays un avenir meilleur en le libérant du joug de l'esclavage. 18 mai doit être un jour de joie et d'allégresse pour tous les Haïtiens. Je profite de l'occasion pour remercier tous ceux et celles qui ont apporté leur concours pour la réalisation de cet événement. En tout premier lieu, je veux remercier le couple présidentiel, son Excellence M. Jovenel Moïse et sa femme, Martine Moïse, le Premier ministre et sa femme, ainsi que les membres de son gouvernement, toutes les autorités politiques, législatives, judiciaires, militaires et policières ici présents. Un merci spécial au commissaire de la police de l'Arcahaie et à ses policiers pour leur sens de service. Merci, messieurs, dames, pou kouraj nou. Un grand merci au grand commis de l'État. À toutes les autorités de la ville de l'Arcahaie, à la mairesse, pou kouraj ak detèminasyon, pou jefò ak volonte ke w genyen pou kapab chanje figi vil Akayè. Depite a, kazèk a kazèk yo, vis delege a, konpliman. Au célébrant principal, le révérend père Patrick Louis-Jacques, envoyé spécial de son Excellence Monseigneur Max Leroy, archevêque de Port-au-Prince. Mon père, un grand merci pour votre brillant message en cette circonstance. Mon père, vous transmettez nos remerciements à Monseigneur Max Leroy. À tous nos confrères prêtres venant de tous les horizons différents, aux sœurs de Saint-Paul de Chartres, merci pour votre collaboration. Au groupe d'action catholique, la chorale et les chapelles de la paroisse, aux servants d'autel, à mon infatigable stagiaire Abbé Deralus, au conseil d'encadrement et de tous les fidèles de la paroisse. Un merci de tout cœur à notre diaspora. Diaspora san nou menm, atò konsa, souf anpil nan nou menm pèp ayisyen te koupe deja. Anvan m fini, mwen ta renmen atire atansyon prezidan avèk otorite lokal yo sou yon reyalite ki la depi lontan nan vil Akayè. E m ta kab di depi 1918, lè ke n te kòmanse ofisyèlman fete fèt sa nan vil Akayè. Kisa ke li ye? Prezidan, ou imajine ou depi pase 100 tan, Depi n ap fete fèt drapo isit nan Akayè, jiska jounen jodi a, nou pa gon kote ke nou kapab rasanble ansanm. Li ta enpòtan si ke omwen nan vil Akayè, chak fwa ane lè ke n ap rasanble pou n fete fèt sa, nou ta gon bèl jimnazyòm pou n ta kapab rasanble nou tout ansanm pou nou kab fete fèt drapo a. Timoun nou yo ta kab jwenn yo. Timoun yo, jèn yo, yo ta kab jwenn yo pou yo te fè spò. E nou konnen ki enpòtans ke spò genyen nan lavi yon jèn. E sa ta kab pèmèt ke, ebyen, li bloke anpil delenkans lakay yo. Aprè 215 zan, Akayè merite sa. Chak ane, dè milyon de goud depanse nan prepare stang, nan prepare espas pou nou manje, ki, aprè sa, lè ke tout seremoni fini, ebyen, prezidan, depi w kite vil la, ou poko menm rive bò komisarya a, yo kòmanse mete mato ladan yo pou yo kraze yo. Si sèlman sa ki rete pou nou menm nan vil Akayè nan moman sa a, sèl sa ki rete pou nou, se imaj bèl stang sa yo, avèk bèl parad yo. Se sa sèlman ke nou menm ke nou kenbe. Wi, prezidan, aprè 215 an, Akayè bezwen jodi a, e n te diskite sa deja, li bezwen yon mize drapo nan vil sa a. Akayè, se la cité du drapeau. Pandan semèn sa a, anpil timoun, anpil jèn soti lòt kote vin vizite Akayè. Anpil jèn, anpil touris soti lòt kote vin fè touris lokal. Majistra, depite, kazèk ak otorite lokal yo, touris sa yo ale, yo pa kite anyen pou nou. Yo pa kite yon santim nan komin nan. Yo pa jwenn anyen pou yo vizite, sinon mache nan lavil la. Reflechi byen pou nou wè ki pwogrè, ki pwojè ke nou kapab mete ansanm pou nou fè rèv sa tounen yon reyalite. Prezidan, majistra, depite, tout eli lokal yo, mwen konnen e mwen si, m ta renmen ke nou pran, m pa konnen si ke nou konsyan de sa. Catherine Flon, Catherine Flon, Catherine Flon lage sou yon twotwa bò lari a. Chak 18 me nou sonje l. E lè sa a nou lage yon bèl bouke flè devan l. Epi apre sa nou kraze rak. Li pa gen yon kay pou li rete. Li pa gen pèsonn ki pou pran swen l. Men si genyen yon politik lojman nan peyi sa a, e se sa ke m ap mande pou fi sa a, ba l yon kay pou l kapab rete, souple. Si te gen yon kote, mwen menm pèsonèlman m ta pran li, m ta mete l lakay mwen. Malerezman, m pa gen kay. Nou fini, nou ta vle di w, nou ta vle manifeste rekonesans nou avè w, Prezidan, avèk tout ekip ou a, pou entèvansyon ke w fè nan kèk zòn nan Akayè. Mwen panse te kapab gen plis ki te kapab fèt toujou, si ke otorite lokal nou yo, yo te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab prezante yon altènativ, yon pwojè komen, si ke chak moun pa t ap goumen pou y ap rale dra pou yo wè se yo menm ki ta kouvri l sou yo, epi finalman Akayè rete toutouni e fredi ap manje l. Felisitasyon pou drapo sa ki kòmanse fèt nan Akayè. Nou swete faktori drapo sa ki kòmanse a, li va vin tounen yon reyalite tout bon vre. Ane sa a, anpil, anpil nan drapo nou yo, se yon lòt Catherine Flon nan Akayè ki koud yo. Mèsi pou lekòl Sen Pyè a. Mèsi pou bèl reparasyon k ap fèt ladan l. Li poko fini. Men gen yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan pou m ta kapab di pou timoun yo nan reyalizasyon sa a ki pa ladan l. Se ke timoun yo ta kab bezwen, elèv lekòl yo, yo ta kab bezwen yon kafeterya pou yo manje. An matyè dedikasyon, aprè 60 an, depi ke nou te konstwi yon lise nan Akayè, Prezidan, Akayè bezwen yon lòt lise ankò. E l bezwen yon bon lise avèk bon pwofesè. Pa kite jèn yo, pa kite jèn yo nan lari a. Pa kite ke yo pran yo mennen yo nan chemen ke yo pa dwe mennen yo. M ap pwofite pou m voye yon gwo kout chapo pou minis edikasyon nasyonal la epi jenès avèk spò a. E m ta renmen di yon mèsi espesyal tou avèk madam Maggie Ducé pou travay ke li fè avèk poul yo. Felisitasyon mèdam mèsye. M pa gen anyen ankò pou m ta kapab di nou si ke avan ke mwen fini m ta renmen atire atansyon nou tout ki otorite, tout moun Akayè. Depi 12 janvye, presbitè Akayè a kraze e jiskaprezan presbitè sa poko janm kapab konstwi. Tout achiv, tout dokiman ke nou genyen, yo tout yo nan lari. E se sa k fè ke jodi a, m ap lanse yon envitasyon espesyal a prezidan de la repiblik la, a premye minis lan, a tout lòt moun ki gen otorite nan peyi sa a, pou n ta kapab mete men ansanm pou ke n ta kapab vrèman dote Akayè de yon bèl presbitè. E konsa, lè ke nou vini, prezidan, m ta kab envite w nan presbitè a. E petèt ou pa janm konnen, ou te kapab vin bwè yon diven avèk nou. Alò nou espere ke nou pral konsidere sa pou nou, e nan yon ti tan ki pa twò lwen, ke nou va kòmanse pou n kab mete men nan presbitè a. Pandan n ap fini, m ap di nou tout ki vini isit la ane sa a, yon gwo mèsi. Akayè te kontan wè nou. Akayè renmen wè moun lakay li. Akayè ap tann nou ane sa a e m envite nou tout nan fèt 29 jen, nan fèt Senpyè ane sa a. Gen anpil bon bagay isit nan Akayè. Tounen lè nou vle. Nou anba drapo nou. Bòn fèt drapo a tout moun. Pran prekosyon nou pandan ke n ap tounen sou wout la e n ap wè lane pwochèn. Viv drapo ayisyen an, viv Ayiti, viv Akayè. Mèsi. Nous nous mettons debout pour la bénédiction finale. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant nous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix du Christ.